Oswa lemond, oswa Ayiti. Epi, Ministè Anviwònman, nou menm, se BSAP, Brigad de Siveyans Anviwònmantal. E nou sou titèl Ministè Anviwònman. Se ANAP k ap kòmande nou tou, ki se Ajans Nasyonal dè Zè Pwoteje. Bon, nou menm, nan depatman Nòdès, Gad Anviwònmantal, BSAP, nou denonse deklarasyon mank de lidèchip, mank de responsablite ministè anviwònman an fè, ki se mesye James Cadet. Nou menm, kòm Gad Nòdès, kòm responsab BSAP nan Nòdès, nou gentan mete tout ajan nou yo an pozisyon 2. E nou bay ministè a 72 è de tan pou li rantre desizyon sa le pli vit ke posib. Apre sa, pou pita pa pi tris. Paske m pa te ka kwè ke yon senp sikilè te ka rantre yon arete prezidansyèl. Paske BSAP egziste depi se la kreyasyon di ministè de l'environnement Boniface Alexandre an 2006. BSAP vin operasyonèl an 2017 sou Jovenel Moïse. Li kreye ANAP ki se Ajans Nasyonal dè Zè Pwoteje ki gen tout ajan sa yo la. Nou la pou n pwoteje anviwònman nou. Nou la pou nou nan espas pwoteje yo. Nou sezi tande kòman ministè anviwònman an ak senp yon sikilè ke li rantre arete prezidansyèl la. Nou di se fo. Se paske minis anviwònman an pa gen yon responsablite. Se paske l pa gen yon lidèchip kòm yon minis. Lè ou pran yon tèl deklarasyon konsa, ajan sa yo ki t ap travay depi an 2017, ou poko janm ba yo yon goud, volontèman, y ap rann popilasyon an sèvis. Ou kanpe w fè yon tèl deklarasyon konsa, ou di yo badj ki nan men yo a pa egziste ankò. Kote w lage sa yo? Kote w lage yo? Kote w lage popilasyon sa a? Kòm yon moun k ap dirije yon peyi, èske w santi ke w gen lidèchip? Hein? Kote w konnen nan chak depatman gen plis de 1000 ajan BSAP nan tout depatman, nan tout etandi teritwa nasyonal la. Ou di badj yo pa egziste. Anndan yon peyi, ensekirite a blayi, kidnapin, kadejak, vòl, vyòl, ou di badj la pa egziste. E kounye a, kijan w lage popilasyon an? Kijan w lage moun yo kounye a? Ebyen minis anviwònman, nou di w jodi a, nou menm nan Nòdès, a bon antandè sali, ou gen 72 è de tan pou rantre desizyon sa. Apre sa, tout ajan nou yo deja an pozisyon 2. Nou menm, n ap bloke peyi a. A bon antandè sali. E pou sa, timoun pa konnen non jandam. Nou menm nou se gad, nou la pou n pwoteje anviwònman nou. Nou la pou n pwoteje anviwònman nou nan tout entegralite. Pou dè rezon politik, ke fè yon tèl deklarasyon chokant, ebyen ministè, nou di w tou sa ankò, sa p ap pase. Poukisa? Depi an 2017, n ap travay, ranmase fatra, nou nan tout kote nèt. Ou poko janm soti yon kominike pou di pou ba fanm ak gason sa yo yon goud. Ou poko janm soti yon kominike pou ba yo yon goud. Depi an 2017, ou poko janm tande kote yo bare nou nan vòlè, nan zak malonèt. Nou gen zam nan men nou, nou pran kè. Jounen jodi a pou rezon politik, ou fè yon tèl deklarasyon. Epi tou sa, sa p ap pase, sa p ap pase. Prefere ke nou tout mouri oubyen ou pa egziste.